M konnen w enpasyan pou swiv feyton an, men pa bliye like li, kòmante l, pataje l epi abòne pou w ka toujou jwenn feyton an. Mèsi. Sanble pa gen moun k ap sèvi. Bon, kòm mwen gen yon ti klòch la, ban m al sonnen l. J'arrive dans une petite minute. Monsieur Josué? Kòman w ye, Mesye Josué? Mwen byen, Cassie, e ou menm? Byen, gras a Dye. Dakò, sa fè m plezi. Depi dènye vizit ou nan lopital la, mwen m pa janm wè w. M panse se yon pwoblèm ou te genyen oubyen ou ta okipe a travay ou. Mwen la, m ap fè efò, n ap travay di pou nou wè si n a peye kèk medikaman pou granmoun nan ka viv yon de twa jou. E sa l ye wi, e sa l ye. Kontinye travay cheri. Kontinye travay petèt ou ka jwenn rekonpans ou. Wi se sa wi mesye Josué. Se premye fwa m wè w nan kafe a tou. Ou genlè fèk vini, dabitid se yon mesye ki konn sèvi m lè m nan poz. Ah, w ap pale de mesye Billy. Mesye Billy travay de 8 è pou midi. Mwen menm mwen la pou midi jiska 23 zè. 23 zè? Waw! L ap ti jan ta epi lari a deja pa bon deja. Kòman w fè? Kòman w fè? Bondye p ap bay lèzòm pouvwa sa dayè li wè tout mizè m ap pase. Bondye p ap bay lèzòm pouvwa sa. Mwen byen kontan ke w fè Bondye konfyans. L ap ouvri anpil pòt pou ou konsa. M espere ou pa lache l, ou toujou kenbe avè l. Wi, chak jou, chak jou m priye san relach, maten, midi, swa, chak jou m priye. Dakò Cassie, dakò, kontinye konsa, kontinye konsa. Pèsevere, pèsevere, travay, travay, w ap jwenn, w ap jwenn reyisit ou. Wi, m ap jwenn delivrans mwen, m ap jwenn delivrans mwen paske se nan de travay mwen ye. Mwen nan travay faktori de 5 è pou midi. Distans midi m gentan kouri pran machin mwen pou m vin la, midi, 23 zè. Wow, Cassie, jan w ap eksplike m planing ou la, ou pa gen tan menm. Non mesye Josué, m pa gen tan menm, m pa gen tan ditou. Imajine w bebe sou kont mwen. Kounye a manmi m malad, fòk mwen degaje m. Men kò a pa mande sa, kò a pa mande sa tou non. Pou w ap kraze, kraze l konsa. Non, pa enkyete w, pa enkyete w. Se kounye a m wè, se kounye a m wè lè manmi m te konn ap bourike moute adwat agoch pou l te fè edikasyon m, pou l te mete m sou yon vwa. Mwen wè jounen jodi a, mwen wè ke sa pa t fasil. Wi, si w pa t fè eksperyans lan, jounen jodi a ou te ka pa janm konprann manman w. E pa manti. Kounye a se tou pa w pou ranvèse bagay yo. Se kounye a se tou pa w. Wi mesye Josué, an palan, ou kite m ret la ap pede fè w pale, ou pa janm di m kisa w ap fè. Ou poko janm di m kisa w ap fè. Ou kite m la, ou kite m kenbe w nan pale. Non, pa enkyete w pou sa. Pa enkyete w pou sa. Okontrè, m ap fè yon rezèvasyon pou 2 pèsòn, mwen menm ak yon lòt moun. Nou ka toujou kontinye pale paske li poko vini. Se pa mennaj ou? M pa vle nan pwoblèm. Non, se pa mennaj mwen. Ne vous occupez pas de moi, fais comme si que je n'étais pas là. D'accord, je crois que je vais prendre une chaise. Jan m wè nou sanble la, e pitit ou? Non, ti frè m. Ah dakò, dakò, dakò. Ok, Cassie, m te kontan ti pale nou fè a. M apresye sa anpil, men m pral chita kot mesye a, nou pral fè yon ti dyaloge, answit n ap gad meni an epi pou nou ka fè kòmand. Dakò. Yo, sa w fè la menm? Kisa m fè menm? W ap pale a demwazèl la menn, ou annik wè m menn, ou gentan kouri vin chita bò kote m nan menn. A monchè ou te ka kontinye konvèsasyon an menn. Mwen menm sa pa t ap deranje m menn, sa pa t ap deranje m. A, e pa anyen serye nou t ap di menn. E pa anyen serye nou t ap di. Menm si sa menn, menm si sa. Bèl timoun sa yo ou pa wè yo chak jou menn. Bèl timoun sa yo ou pa wè yo chak jou menn. E chak 100 tan timoun sa yo fèt. Konprann, m konprann ou frè. M konprann ou men sa pa t nan may mwen menn, sa pa t nan may mwen. Bagay sa wi, se bagay sa. Se paske ou pa gwo moun nan vi w ki fè w toujou nan lopital la, ou toujou ap strese. Gad yon bèl timoun la, wè si w te met dyalòg ou te genyen la menn, ou pa t ap janm kilpabilize, ou pa t ap janm bay tèt ou pwoblèm si w ta gen ti manzè nan men w menn. Dayè menn, m ap gade l la menn, li trè nòmal. M pa kwè se de mwen y ap pale la a. Se vre li bèl, se vre. Men li ka gen yon moun nan vi l frè m pa bliye sa. Epi tou, pou valè sousi mwen konnen Cassie genyen, m p ap met sousi pa m sou pa l. Ok, ok. M konprann sa w di a. Ebyen menn, sa n ap fè n ap kòmande menn. Mwen wè nou fè m sin mwen vini. Èske nou fè chwa nou de sa n ap pran nan meni an? Mwen, m ap pran yon ti bannann fwa di avèk yon ti ji grenadya. Kanta frè m nan li menm, l ap pran menm bagay avè m. A lesepsyon, w ap ajoute nimewo telefòn ou bò ti fèy la. Sa w ap di konsa menm? Cassie eskize m dèske frè m nan pale konsa. Pa gen pwoblèm, li sanble trè blagè tou. Wi anpil, pa okipe l de sa l ap di yo. Dakò, m pral fè pla yo pou nou. Mwen manke manje dwèt mwen wi. M felisite w anpil, ou konn fè manje. Mèsi. Ou poko janm di m si w kite nimewo a non. Wi mwen mete l pou li bò ti papye a. Mèsi Cassie pou delisye repa sa ou fè nou manje jodi a. Bon, mwen a frè m nan nou pap twò rete nou prale. M swete w bòn fen joune Cassie. Mèsi! Pridan sou wout la sèlman. Yow, kounya fanm nan nan pla men w la bòs. Poukisa w di sa menm? Oh, li kite nimewo l menn. A monchè, ou pral met dyalòg pou bon sou li menn. N ap gade pou n wè. E sa frè m. Salut belle madame, ou ka fè m kado 25 goud silvouplè? 25 goud ou bezwen? Talè ban m di w yon bagay, lè paran w te mete w lekòl, kote w te chita? M pa kwè w te chita sou ban, paske si w te chita sou ban jounen jodi a m pa kwè bò lari w ta chita pou w ap mande. Mezanmi, m pa kwè e pou yon 25 goud pou w ta fè pèsonalite m la. Epi m fini lekòl tou. M fini lekòl, sikonstans peyi a ki fè m pa jwenn yon bagay pou m fè. Peyi m pa ofri m anyen, sa k fè w wè jounen jodi a la m ka kanpe m ap mande moun 25 goud mwen la. Se sa, jan m wè la lè w fini lekòl ou menm, gade tò w, gade kò w, plen tatou. Hein? Ou pa fouti p ap fimen bòz, ou pa fouti pa dilè. Epi w ap di konsa ou fini lekòl. Jije m konsa. Fò pa jije m konsa, se paske mwen menm, mwen renmen tatou ki fè m fè l. Se pa paske mwen se yon dilè, mwen se yon, jan w di m nan, jan w ap trete m nan ke mwen sa. Li pa fòseman sa. Antoulèka, ban m ba w 25 goud la. Pa, paske m pa ka wè w, m pa ka wè w devan mwen la ankò. Ban m ba w 25 goud la. Mèsi anpil bèl madam. Wè sa w fè a la, Bondye ap beni w anpil. Men, m ta konseye w lè w kwaze yon jèn pou w pa kouri pale l mal, pou w pa kouri di l nenpòt bagay paske sa yo ka vire kont ou. Ou konprann sa m di w? Se jis yon konsèy m ba w. M swete w pase yon bòn nwit. Se sa. Ni ou menm tou pase bòn nwi. Yo p ap chache anyen pou yo fè. Yo p ap chache anyen pou yo fè, yo la pou yo nwi sante moun. Mwen menm m se yon malerèz, m konnen m se yon malerèz, men m se yon malerèz ki fè efò. Madanm sa li menm se flè l vin voye nan travay moun yo li menm. Sa k ap di konsa pitit? Efò n ap fè wi. An palan de efò pitit, mesye a t ap mande pou ou. M pa konnen si se pwomosyon ki pral monte, men yo t ap mande pou ou maten an. Sa pou mesye a fè m? Nan plas m ye a m bon, sa pou mesye a fè m? M pa bezwen monte. Dayè m ap byen touche la. M pa bezwen monte pi wo. Antoulèka manman se mwen k di l konsa. E mwen k di l konsa, men, li t ap mande pou ou maten an. Aprè poz, al kontre l pou konn sa pou l fè w. Bonjou mesye, Tania te di m ke w bezwen m. Mèt fè yon ti chita la, wi. M pral pale avè w talè. Rezon k fè m rele w jodi a, se paske m gen yon bagay enpòtan pou m pale avè w. E jodi a, karyè w an je. Kòman sa, mesye? M p ap santi m alèz sou chita. Fè yon ti kanpe pou n ka nan menm otè pou lè m ap pale avè w pou w ka konprann. Ok, lè m di w karyè an je a, sa vle di jodi a li posib pou pwomosyon w monte. Konsa tou, li posib pou l pa moute tou. Ooh! E poutan se yon bòn nouvèl. Men avan pwomosyon lan monte, n ap fè yon soti. N ap fè yon soti. Ki bò nou prale, mesye? Nan yon ti otèl pi pa a la, nou prale. Otèl? M pa konprann. Eksplike m. Kisa w pa konprann la? Ou pa konnen depi de moun pral nan otèl, ou pa konn kisa yo pral fè deja? Oh, mesye, poukisa w pran m la? M konnen w byen anvi sòti avè m. M pa konprann ou mesye, wa manke bo m. Sa w ye ou pa ka bo la? Di m non, sa w ye ou pa ka bo la? Mwen di w non! Piten!